Hey guys! Ooh, jodi a m pral nan zen. Kola choukoun. By the way, ou ka wè mwen fè logo a, m pa mete kola choukoun, mwen mete choukoun. Se paske choukoun is the brand. Evantyèlman, m a esplike w ki diferans ki gen ant yon brand e yon konpayi. Lè w fin fè biznis ou, w ap bezwen yon lè pou anplwaye moun. M gen 2 gwoup moun ke m ta renmen konnen ke w pa anplwaye. Men premye a pi enpòtan. Paske anpil nan nou al legliz. Ou konn kilès moun m ta renmen pou w pa janm anplwaye? Yon moun ke w mache legliz ansanm avè l. Yon frè legliz, yon sè legliz. M swete ke ou pa anplwaye l, youn ladan yo. Pou ki rezon? 95 a 98 pousan moun ki kòmanse yon biznis avè w pa janm grandi ak biznis lan avè w. W ap rive nan yon nivo, swa yo menm yo fatige avè w oubyen ak biznis lan yo kite w, oubyen ou menm ou fatige avèk yo, ou revoke yo. Men gen yon seri de moun patikilye ke ou fè fas avèk yo samdi nan repetisyon koral, ou fè fas avèk yo dimanch nan legliz la. Sitou si w se youn nan moun k ap chante nan koral, ki adoratè nan legliz, ki sou devan. Moun sa yo, gon bann ladan yo ki pa janm ka deplase tèt yo pou yo dekonekte relasyon pèsonèl evanjelik yo gen avè w la avèk relasyon biznis lan. Ou gen pou wè depi w wè yo, ou menm poukont ou kè w sote. So w pa pare pou w resevwa mesaj ke Bondye voye pou ou jou dimanch lan. Ou gen pou wè yo menm tou, depi yo wè w san yo gate. So pa konsekan, ou vyole règ Labib ki di ke se pa paske ou menm ou pa fò, men se pou frè w ki sou kote w la w ap eseye pwoteje l la. So, règ nimewo 1, rann mwen sèvis. Pa anplwaye frè legliz ou. Pa anplwaye moun ou nan aktivite espirityèl avè l. Premye bagay la. Paske lè w nan biznis ou pral pran de desizyon terès e gon bann taliban evanjelik ki pap ka konprann desizyon terès sa yo ki pral vin di w, oh mesye gade frè Johnson mwen te panse a. Ou pa vle konvèsasyon sa yo. Dezyèm moun pou w eseye pa anplwaye, e mwen menm mwen eseye l otan ke m kapab, dayè se youn nan, se yon sèl grenn moun ke m genyen ki travay mwen, ki nan fanmi m se Jose, And this guy is a saint. So, se fanmi w. M konnen ou fèk kòmanse se yon frè w, se yon ti frè w ou ka ede l. M konnen ou fèk kòmanse se yon ti kouzin ou, se yon ti kouzin, ti nyès ou ka, ou vle ede l. But eseye otan ke w kapab lè w fèk kòmanse pou w pa anplwaye fanmi nan biznis lan. M konnen, of course, madanm ou se manman w. Oh my God, frè Johnson, se manman m, se li k ap veye tout lajan mwen. Yeah. Anpil ladan yo pa t gen tansyon travay pou moun, sitou moun ke yo te leve. Pou yo wè kounyela, y ap toujou, mwen menm nan ka pa m nan, y ap toujou di, se ti Janjan wi, ti Janjan wi, ti Janjan. Ou sonje ti Janjan, ou te konn ap wè k ap monte mòn Madigra a? So, depi w wè l ap di w sa, l p ap janm kapab fè tranzisyon de ti Janjan an a mesye Napoléon an. E lè w nan biznis, espas ou bezwen an, li rele mesye, li rele madanm. Sitou si w vle pran biznis lan to the next level. Prefere w peye yon ti kòb, ou anplwaye yon moun ki pa t konnen w lè w ap kòmanse. Ki ka ba w respè a, ki ka ba w espas la pou w grandi. Ankò, sa m di a trè kontwovèse, sa m di a gen anpil diskisyon sou li, but, kòman m di sa, madichon m ba w, se lè w vin reyisi, looking back, pou w ap gade grievance ke w ap genyen lefèt ke w te gen yon frè w, yon sè w, yon kouzen, yon kouzin ou ke w revoke. Youn nan pi gwo, youn nan pi gwo moman, move moman m pase Chili, se yon ti kouzen m ki fè yon bann tenten nan Napo Depo epi k mete m nan pwoblèm ak Leta. Men, paske m te panse m ap ede. E m te gen chans mwen pou m te peye nenpòt moun nan m te fè fè travay la. So, m ankouraje w pou w gade trè klè moun w ap anplwaye yo. Premyèman, pa anplwaye moun nan legliz ansanm avè w. Dezyèmman, eseye otan ke w kapab nan kòmansman biznis lan. M pa di lè biznis lan vin granmoun, gran, gen 10, 20 lòt anplwaye, ou ka mete yon sipèvizè sou tèt li, ou pa anplwaye moun, men lè w ap fèk kòmanse a, eseye otan ke w kapab pou w pa kite fanmi fè pati de nou premye core gwoup moun sa yo ke w ap anplwaye a. Bòn jounen. Mwa!